Si se nan bouch pa m pou konn yon verite de lavi m, ou fin rive kote ou prale a. M ap di moun pou m di. M gen dwa pou m bay mennaj mwen verite de yon bagay li poze m kesyon. M sipoze bay manman m verite, m bay fanmi m verite, m bay yon zanmi ki pwòch mwen, yon bon zanmi m konnen ki renmen m, ki pa vin chèche konnen pou l al pyeje m. Men si m te yon moun ki te konn ap rakonte moun vi prive m, ki te konn ap ekri moun, ki te konn ap ekri moun k ap rakonte biznis mwen, jounen jodi a se screenshot mesaj mwen ki t ap nan lari, se voice mwen ki t ap nan lari, se kote yo rekòde m ki t ap nan lari. Men mwen menm, w ap vin poze m kesyon de yon bagay, m ap di w m pa konn de kisa w ap pale m nan. Menm ke m te konnen, mwen pa konnen. Pa konnen pa al lajistis. Ou menm w a enpwovize lè w ap bay vèsyon pa w lan. W a enpwovize. W a di sa w vle. Bon mwen menm kote nou ka wè m moute sou entènèt pou m vin pale de vi prive moun. Sa bagay konsa regade m. Pa janm bezwen vin pale de vi prive moun. N ap wè te mèt gen zen, te mèt gen woy woy moun sou entènèt. Nou p ap wè m vin bay avi m sou li. Lavi moun pa regade m, lavi moun pa enterese m. M pa foure kò m nan biznis moun, entènèt, m nan whatever. Si w wè m pale de bagay yon moun, konnen se yon bagay ki pase, epi yon moun gen dwa bò kote m l ap pale, epi m bay ide m sou li. Se konsa.